Sekou pou tout 4 depatman. Nou rele sekou pa rapò avèk kondisyon de vi Leta ayisyen mete moun twazyèm sikonskripsyon, moun Kafou, moun Leyogàn, moun Jakmèl, moun Gran Gwav, moun Sid Gwav, moun Okay, moun Jeremi elatriye. Lè n konsidere wout nasyonal nimewo 2 a, se vwa piblik tout machin transpò yo te konn pase e moun pyeton elatriye te konn pase. Jodi a, wout sa transfòme an wout nasyonal nimewo 2 ki se Fontamara, Ladelèv, Fonbrach, Tibwa, Kajou, Mòn Bibi, ki distribye de lwi, de kayèt, elatriye. Nou lanse yon SOS avèk Leta ankò. Nou menm nou pa nan fèt, nou pa nan fèt. Kesyon fèt, se kesyon moun ki nan kondisyon de vi yo, moun Leta mete ki se direktè yo, ki se minis, ki se sekretè deta, se moun sa yo ki nan fèt. Jodi a, popilasyon twazyèm sikonskripsyon gen pase 6 mwa depi ke yo menm yo kite zòn lakay yo. Kote se nan sant espòtif de Kafou a y ap dòmi. Kote se nan lopital kay moun y ap dòmi. Kote sou plas Fontamara y ap dòmi. Moun sa yo al fè vwazin, al tounen esklav. Kòm ou konn gen madanm, pitit ki te gen kay li, jodi a tounen esklav kay yon lòt bon pwochen. Enben nan sans sa, nou mande jistis ak reparasyon pou tout moun twazyèm sikonskripsyon an jeneral. Lè n konsidere jodi a la, devlopman n te konn ap pale a, enben li eklate nan figi tout moun. Kit li nan entènasyonal la, kit li Leta ayisyen, li eklate nan figi l. Jodi a pa gen lòt wout yon moun ka pase pou al lavil, se Fontamara. Jodi a m panse ke aksyon ki fèt la, nou te envite laprès, se yon aksyon sivik e sosyal, li pa gen rapò avèk kesyon politik. Se pou gade kesyon pou n di lavi moun avan, lavi moun dabò. Si Leta pa renmen tèt li, li p ap ka renmen moun. Enben jodi a, Marie Yolène Gilles, Pierre Espérance, moun sa yo ki gen, ki di yo gen kesyon dwa imen, k ap defann dwa moun, jodi a nou envite yo vin gade la a, èske dwa moun sa yo pa vyole nan kondisyon sa? Lè n konsidere aksidan k ap fèt la chak jou, lè n konsidere ti machann k ap pase k pa ka ale. Enben se petèt sa nou di travo piblik, SMCRS, CNE, tout gwoup, lameri, minis de lenteryè, sekretè deta, tout moun sa yo pou pakèt vin pote solisyon anndan twazyèm sikonskripsyon. Nou bezwen sekou, nou bezwen sipò yo. Kot lameri? Kote minis de lenteryè a? Kot sekretè deta lasekirite piblik? Kot direktè lapolis la? Kot premye minis peyi a? Men tout moun sa yo. Ministè sante piblik, jodi a lè yon moun vin desann nan pousyè sa la a, m ba w garanti ke moun sa deja enfekte a yon viris. Nou mande sekou minis sante piblik vin fè entèvansyon nan zòn nan la pou nou paske nou bezwen yo. Wout sa kòman nou fè dekouvri l? Se yon wout ki te la. Se yon wout ki te la. Wout sa a, nou te toujou ap egzije Leta pou l vin pase men ladan l, pou l fè devlopman ladan l. Leta pa t janm tande. Anpil nan moun sa yo pase direktè, pase minis. Jodi a se la y ap pase. Se sèl la k sekou yo. Enben m panse ke kesyon devlopman an, li pa dwe fèt nan yon kwen. Desantralizasyon, dekonsantrasyon, li dwe rantre nan tout seksyon kominal yo. Jodi a la, ou nan uityèm seksyon Matisan. Jodi a la, li pase Kazèk, li pase Azèk. Jodi a la, li pase depite. Jodi a, kot devlopman an? Enben m panse li eklate nan boul figi w lè w pa pran responsablite. Mèsi. A tout moun ki pa ka pase Matisan, voye mesaj ba yo, ki kote yo kapab pase? Jodi a la, pa gen wout nasyonal nimewo 2 ki pase Matisan ankò. Wout nasyonal nimewo 2 a, li pase anndan Fontamara. Eksplike moun yo, eksplike moun yo. 1, lè w rive nan kafou 43, w ap pran yon moto oubyen yon machin kèlkonk, oubyen w vle vin apye, w ap moute dwat, w ap vire nan Douyon, w ap pase bò CIP, w ap moute Kafou Modèl, w ap moute nan Delwi, w ap moute Dekayèt, w ap moute nan Kajou, w ap moute anba mòn Bouti, anba mòn Kesnèl, jodi a ou vin soti kote w wè m ap pale avèk ou la. Si w rive anba Mapou, w ap pase Bawo, w ap pase moute Sen Jid, ou vin soti la, elatriye. Sa moutre aklè, si w ap soti pa Bizoton, w ap pase pa lòt bò pou vin tonbe la. Bon, a vle di pou moutre w enpòtans devlopman, Leta ayisyen te neglije zòn sa, jodi a li fèl. Menm boujwa salòp yo, se anlè nou an la yo rete. Wout sa ka mennen yo lakay yo. Jodi a nou bezwen materyèl pou n met moun yo nan travay yo. Nou. bezwen plis resous imèn, menm jan popilasyon pot sipò yo. E n ap remèsye inisyatè mouvman sa a jodi a ki te vin kanpe la, ki te pote ide sa a pou nou te vin met men nan wout la. N ap remèsye moun sa yo ki kite jaden yo, ki asepte jaden yo kraze pou yo ba nou pasaj pou nou fè wout sa a. E m panse men anpil, chay pa lou, nou bezwen sipò, se sa n ap mande. A, voye m pati, pati. Ban m bon repòtaj wi. Nou wè wout la mesye. Nou wè nou, nou wè mizè nou. Nou fè travay nou, fè travay nou. Nou mesye. Nou wè mizè nou nan wout la. Ou konprann? E leta pa vle di anyen nan sa. Ou konprann sa m di w lan? Leta pa vle di anyen nan sa. Gade mizè pèp ayisyen. Ou konprann? Nou pa konn sa nou fè, n ap peye. Ou konprann? Deja la, machin yo deja la, machin yo deja la. Sa se machin ki la, sa se machin k ap rele Bò Stad, Bò Stad, Bò Stad. Nou gen plizyè kamyonèt, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kamyonèt, plis yon ti bis. K ap asire transpò a pou t ale Leyogàn, pou rive. Patou, se la menm. Bonjou manmi, kijan w ye manmi?